Aprè jodi a la, nan moman sa yo n ap pale la, se viktwa k ap kriye nan rejyon Donetsk, Lugansk, Kherson e Zaporozhye. Paske nou te okouran ke referandòm nan t ap fèt pou ke rejyon sa yo ka fè pati de la Russie. E nou konnen ke gon gè ki inisye, yon gè fwad ki inisye. Yo di se apati de jodi a, men apati de moman sa, non. Men gè sa se yon gè ki inisye yon bon ti tan, yon gè fwad ant Etazini e Lachin. Epi, n ap touche yon pwen kote ke Prezidan Zelensky fè konnen ke li pa jwenn anyen nan men Izrayèl. Nada, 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 zero, zero, zero. Donk sa vle di, fò di se ki te gen moun ki te goumen, frè m. E n ap gade tonton sa a. Misye nou wè la, m p ap di non l, se moun ki vrèman yon pwisan. Donk, e si ke w ap swiv reyalite mond lan, w ap wè ke se trè fò nan kriz sa k ap pase nan gè a. Epi kriz gè a se gen yon enpak. Donk, pandan ke pèp la kontan, yo ap fete paske yo entegre nan kominote ris la, men gon pwoblèm gaz k ap travèse mond lan. E se sa ki ap jwe sou kantite denflasyon ke n ap wè jodi a. Donk, sa vle di yon kote ke gaz la pa ka rive an Ewòp, e gaz la ap rive nan Mwayen Oryan, e yo menm y ap jwenn li. Donk, sa vle di ke li pwofitab pou ti tonton n ap pale la. Tonton Sam, se pou yo ke bagay la pwofitab. Medam, mesye, e pandan ke moun yo ap fete paske yo rantre nan Federasyon Ris, kounye a la ki ap rete tann siyal e Vladimir Putin, yo voye papye nòmalman pou siyen ke sa yo pral rantre nan Federasyon Larisi. E apati de la, kounye a la, se lè sa gè a, kriz la, pral pran yon lòt tounen, medam, mesye. Sa vle di ke.